Sonia Simon Pierre Saint. Mwen vini avèk yon resèt pou nou jodi a. Kòm ou konnen kowona ap fè ravaj deyò a. Resèt la se alkòl pou men. Kòm konnen nou mal pou jwenn li nan makèt, m pral moutre nou kòman pou nou fè resèt sa. Mwen gen 2 jèl sa yo. Sa se jèl aloe. Kòm jodi a m al nan makèt la m pa jwenn li, mwen pran jèl sa. Men se pa sèl pou tankou pou alkòl men an li bon. Li bon tou pou po w. Si w ap mache nan solèy, po w ap dekale, li bon pou pase sou po w. Jodi a la nou pral fè alkòl men an avè l. Nou gen alkòl sa ki 70 pousan. Kòm se 90 pousan an ki pi bon, m pa jwenn li, men m pran 70 pousan. Nou bezwen 60 pousan alkòl, 40 pousan jèl la. Fò nou gen yon mezi, menm ke tankou m pa jwenn mezi sa, men m ap di tankou m pa konnen si nou ka jwenn jèl sa tou nan Delimat, Ayiti, m pa konnen, whatever kote ou jwenn li an, ou ka itilize l. Alkòl la tou, si w pa jwenn 90 pousan an, ou ka tcheke 70 pousan an pou bagay. An la, se mezi pa m. M pa konnen pou moun Ayiti yo, si w ka jwenn yon bwat, yon bokal jèbè yo, w ap bezwen 3 nan alkòl la nan mezi sa. W ap bezwen 2 mezi sa nan jèl la. Nou pral eseye avè m. Sa se alkòl. N al avè l. Sa se premye an. Nou vide l. Sa se dezyèm nan. Nou vide l. Sa se twazyèm nan. Kounye a nou pati pou jèl la. Sa se premye a. Sa se dezyèm nan. Ok. Kounya nou pral pati pou n brase l. Ann brase avè m mezanmi. Ann brase avè m mezanmi, ann brase avè m. Ou konnen m on jan timid, m timid. Ou konnen premye fwa. M on jan timid men pezape, pezape. M ap pran YouTube la. An nou brase avè m, an nou brase avè m, an nou brase avè m. Pou nou chache pou nou ede nou avèk mikwòb la, ou pa konprann. Konsa tou, gen anpil moun ki ale nan store yo, yo pa ka jwenn alkòl men yo, yo oblije fè l lakay yo. Mwen menm se wè m te wè yon zanmi m ki t ap fè l. M vin pataje l ansanm avè nou pou nou goumen avèk mikwòb la. Paske twòp moun ap mouri mezanmi. Moun Ayiti yo sitou. Pa neglije nou ka fè l pou kò nou. Nou ka ale nan Delimat, m pa konnen kote lòt store yo. Nou ka ale tcheke alkòl sa. Si nou pa jwenn Arroyo a, nou ka pran alkòl. sa m ap di nou an. Menm ke nou pa jwenn alkòl 90 pousan an, nou jwenn 70 pousan an, li bon tou. Men senpleman pa bliye m di nou 60 pousan alkòl, 40 pousan jèl la. Epi mete l nan yon veso, brase l. Brase l pou l fonn, brase l, brase l. Epi n ap chache yon bagay konsa tou. Yon boutèy konsa tou, pou nou mete l, pou nou ka met nan machin nou, lè nou manyen yon bagay, pase l nan men nou, pou nou evite avèk maladi a. Se twòp, twòp frè, sè nou, zanmi nou, ap tonbe mouri pa fè de maladi sa. Akoz yo pa pran prekosyon, yo pa konn kòman pou yo fè, yo konnen se sèl nan makèt la yo vann li. Konsa tou ou ka fè l pou kont ou. Eseye, eseye try pou kò nou. Nou kapab. M ap brase la, m ap brase. M ap brase. Yo pa fonn, m ap brase. M fè ti videyo sa pou plis moun Ayiti. Ayisyen fè l plis pou yo paske podyab gen ki pa gen kòb la vrèman vre pou y achte l vrèman vre men yo ka gen yon pwochen ki gen ki genyen l ki ka achte l just fè l fè l pataje l avèk lòt moun tankou sa k pa kapab yo e ba yo chak yon ti boutèy sa k genyen yo ki pa achte engredyen yo. Mezanmi men engredyen an m fini avèl men kòman l sòti men kote men kòman l vini pa gen fòk tankou pou n ap pede mache nan store nou pa ka jwenn n ap bay tèt nou pwoblèm depi nou achte jèl sa epi alkòl sa oubyen si w pa jwenn sak sa ou ka pran sa nou just fèl nou ka fèl pou kò nou e m moutre nou senpleman n ap bezwen yon mezi konsa pou nou mezire pa bliye. 60 pousan alkòl, 40 pousan jèl la. Epi nou mete l nan yon resipyan, nou brase l, brase l, ede lòt yo, sitou moun Ayiti yo, ede lòt yo ki pa ka achte a. Just fè l lakay nou epi pataje avèk lòt yo. Epi se fini wi. Men gon ti poud ou ka achte mete ladan pou l ka santi bon. Kòm se bagay lakay nou n ap fè, nou pa bezwen tout jan de bagay sa. Senpleman bat pou nou jwenn yon bagay konsa pou nou mete l. Lè nou tankou moun ki gen machin yo, ki nan lari yo, pou yo ka met nan machin yo, epi pase nenpòt nou manyen yon bagay, pase l nan men nou, eseye ede avèk mikwòb la pou ede sispann tankou moun k ap tonbe mouri. Ebyen se konsa wi, se a sa m te vini avè l pou nou. Senpleman al abòne avèk chanèl la. Epi swiv mwen toujou, m ap vini avèk kèk videyo pou nou toujou.